Ki lè kay la nan eta sa a? Kilè espas la nan eta sa a? Dezastre nan zòn nan. Bon, nou byen kontan, laprès ap ekri televize. Tout lemonn antye ap gade nou la. Pwoblèm nou genyen, nou pa gen dlo. Moun yo pa gen manje. Te gon ti mache la k t ap fonksyone, cha kraze l. Gen pwoblèm nou la, nou mande Leta ayisyen, nou gen Boulos, Apèd, Bekè, nou gen Bidyo, kòman rele lòt bon san? Nèg sa yo, se yo menm tout nèg ki gen dwàn. Se nèg sa yo pou nou met anba kòd nan peyi a. Nou pa gen dwa vin pran fizi malere. Moun k ap travay pou gran nèg yo, n ap mal travay paske pèp la gon lè pou l reveye. Mwen menm kisa m vle di komite entènasyonal la, fon pase men nan bagay yo. Si l pa fon pase men nan bagay la, n ap rele anmwe Lawousi! Anmwe! Lawousi mande m sekou! Lawousi mande m sekou! Lawousi! Lawousi! Lawousi m pa ka di bagay! Se Lawousi pou mande nou sekou avèk Ameriken! Sekou! Sekou! Ok! Ke nou voye yon gran remèsisman pou Leta ayisyen, pou travay li vin fè nan Kanaran 2 a. Ke nou fè yo konnen, pèp la se moun tou, pase nou la depi 12 janvye, nou pa gen yon asistans Leta ki parèt ki di nou, nou bezwen wout, nou bezwen dlo e nou bezwen kouran. E nou vi tou, e si Leta t ap fè yon travay serye, se pa kay malèrèz pou l ta vin kraze Kanaran, pase nou menm, se ti grenn jounen mason nou vann, nou sanble ti bout fè, nou fè vye kay yo. Men m panse si Leta t ap chache bandi, se pa kay moun pou l ta vin kraze, se pwoteje pou l ta vin pwoteje kay malere ki rete nan zòn nan. Nèg yo annik parèt, yo bay pèp la bal, yo ba yo gaz, moun y ap kouri tankou chen fou. Nou pa konn ki sen pou n rele, ki Leta pou n rele, ki gran patwon pou n rele. Moun n ap di mèsi ankò. Komite entènasyonal n ap di w mèsi. Ke pou ta ban nou sipò. Ke pou ta ban nou èd pou grangou ki nan vant nou. Pou gaz ki moute, pou lajan ameriken k moute. Se de, se cha blende pou voye vin kraze popilasyon an. La nou voye yon gran remèsisman pou komite entènasyonal, pou fòs Kanada. Anbasad Kanada nou remèsi w anpil pou sa w fè pou nou an Kanaran nan tout peyi a. E pa sèl Kanaran k gen bandi. Tout kote gen bandi. M panse si yon zòn gen bandi, leta ta vle chita pale avèk bandi, ebyen nou gon fason nou ka adrese yo. Si gen 20 milyon moun ki bandi, nou pa ka touye 20 milyon moun, ebyen nou p ap kite moun nan peyi a. E, n ap pale de Matisan, gen bandi. E, nan Tibwa gen bandi. Gran Ravin gen bandi. Site Solèy gen bandi. E, Tokyo tout kote nèt gen bandi. Eske nou ka touye tout moun sa yo? Anben bon, m pral mande nou ankò, leta ayisyen, mesye envestisè yo, n ap prete lajan pou al fè konntenè lotbò yo. Se avè yo pou n pale, paske se yo k sal peyi a. Nou menm malere se jounen nou vann nou fè vye kay la. Anojou la, nou grangou la, nou pa gen dlo. Nou pa gen manje. Nou pa gen anyen menm. Moun yo lage nan peyi a tankou chen fou. Chofè kamyon yo vin pou pote dlo la. Ti cha yo kenbe yo bat yo. Lè yo fin bat yo, yo pran yo, yo gen yon bokit ki anndan cha a. Depi yo pran moun deyò a, yo koupe kou l lage sa nan bokit la. Epi yo lage bi kadav la nan yon raje. Nou mande sa leta ayisyen anbasad Canada sa se abi chèf de la polis la rele nèg yo pale avè yo pase tout moun nan peyi a paka bandi si w bezwen sot deyò w paka soti kibò w prale men gen popilasyon an la ki ozabwa la yo pa gen kay pou yo dòmi nou gon ti malèrèz la ki nan kokorat la la kap chache ti fatra ti bidon pou l peze GS men yo kraze kay la la depi avan yè lap pwonmennen la. Y ap chache l, pèp la ap chache l la pou yo ta ba l ti kòb pou l manje, yo pa menm kwè l pa boule anba dife. Cha annik parèt, raboure kay la, tout moun kraze yo. Non, nou pa mande sa. Nou pa t travay pou sa. Nou mande komite entènasyonal la, silvouplè. Cha a se pwoteksyon nou pou l ye vrèman. Cha a e pou ede nou. avèk ensekirite, sekirite nan peyi a. Men se pa cha yo bay traktè pou vin kraze kay malèrèz. Ok, ou vin fè yon operasyon, kote zam ou sezi? Ou vin fè yon operasyon. Konbyen bandi ou kenbe? Konbyen moun ou touye? Ou parèt se malere ou pa ka. Èske bandi konn ret bò lari? Bandi konn ret bò lari? Bandi se yon bagay ki rete anndan. Epi lè l vle, li fè yon ti fant li parèt tèt li, li kouri antre ankò e tòti bandi ye. Alò kounya pou n parèt vin kraze kay malèrèz la, mwen m jounen m vann nan do sot Olympic. M vann jounen 60 dola pou m fè vye ti chanm kay sa. Kounya nou vini nou kraze l, kote nou mete m? Hein? Kounya kote nou mete m? Èske m granmoun kounya èske m ka pran zam pou m pran lari? M son pòv malere, m pa konprann anyen menm sa k ap pase nan peyi a. Nou menm malerèz, se ti pòv malerèz nou ye, nou pa gen anyen nan men nou. Tout afè nou fin brile, nou brile afè nou, kraze afè nou, mwen menm m lage avèk konbyen timoun nan lari a, e prenmennen m ap prenmennen, m pa gen anyen nan men m, m lage avèk ti kò rad mwen sou mwen, se malerèz parèy mwen ki ban m ti bagay pou m mete sou mwen. Tout ti afè m konn degaje m, tout boule nèt, m pa gen anyen nan men m mezanmi. M ap di nou, silvouplè, si n ap ede malerèz yo, ede malerèz yo, silvouplè, kay nou kraze, nou tankou chen fou, nou pa gen kote pou nou rete, nou pa gen dlo pou nou bwè, n ap mache an kè sote, nou pa ka mache, nou pa ka fè wonn pòt. Mezanmi, m ta mande nou, silvouplè, si n ap fè yon bagay pou malerèz, fè yon bon bagay pou malerèz yo. Nou redi, nou moute ti kay nou an tòl, men mezanmi yo kraze l nan men nou, nou pa gen kote pou nou fè l, mwen menm m lage a 3 timoun nan men m, m lage tankou chen fou, m pa gen moun kote pou m rete, chak kote m wè m pase yon pwochen, yo ban m yon ti kote pou m rete. Mezanmi silvouplè, m mande nou, n ap di yon mo, sa n ap fè a, fè yon bon bagay pou malerèz yo pou yo ta gen yon kote pou yo rete. M lage tankou chen fou nan lari a, m pa gen moun, yè pou m al nan lari se yon moun ki fè m kado 1000 goud pou m lage kò m nan lari a. Gon 3 timoun nan men m mezanmi, kisa m ap fè? M pa gen rele, m pa gen reponn. Tout men kay la, ti komès mwen boule, tout komès mwen boule nèt. M pa gen rele, m pa gen reponn, m pa gen kote pou m fè, m tankou chen fou, m ap mache, m pa konn kote pou m ale. Chak kote m rive, m ap dòmi yon kote, m tankou poul. Mezanmi m ta mande nou silvouplè, si n ap fè yon bagay pou malerèz, ede malerèz yo, nou ta fè yon bagay pou nou, nou ta di nou mèsi. Bondye nan syèl la, li menm se nan lari li ye. Jan n ap gade l la, nou, li sanble yon bagay ki yon eksplozyon ki fèt la. Sa k pase menm? Eksplike nou. Mwen pa konnen papa. E Bondye k achte lavi nou. Premye fwa lè yo te pase a, nou te anndan. Men dezyèm fwa a, nou pa konnen, Bondye te retire nou, nou pa konnen papa m nan, men jan nou lage. Mwen menm m lage, ak de nesans timoun mwen yo boule, ak de nesans pa m boule, ak de nesans mari boule, tout pyès mwen boule nèt, nou lage tankou yon bagay, san fanmi nan lari a, nou pa gen anyen nan men m. Pa gen anyen, anyen, anyen nan men m. Kidnapin nan men nou, nou pa gen lajan vòlè nan men nou, moun yo pa gen dwa vin kraze la konsa. Sa se abi l ye, gade yon malèrèz konsa, men kounya mari l bèbè la, l pa ka pale. Anba kay sa k boule menm jan avèk sa la, l gon ti granmoun ki mouri anba l, nèg yo raboure l ak tout dife avè l. Men yon ti poto limyè nou konn ap degaje nou, ti poto limyè nou chita anba l. Yo pran l. Ti cha vini, li rache poto a, l kraze kay mwen, li kraze kloti m. Mwen m pa gen mari, m gen 3 timoun. Anba ti poto limyè a pou m viv chak swa. E yo kraze poto a, lè fini yo kraze afè m, men jis ensi m pa ka pran kabann mwen anba tòl yo ki kraze. Men leta pa ta fè nou sa. Leta a malonèt, li pa ta fè nou sa. Nou pa konn anyen de afè bandi nou menm. Si nou te bandi, nou pa t ap rete bò lari a. M ap mande sekou. Maten an m leve, granm maten m sòti m gen pitit mwen lakay la, m al achte yon bout kafou, yon sik m koule pou yo. Lè m vini, timoun yo di m li mande mwen, yo di m sòti. Lè pandan m chita yon moun vire m, yo di m men ti cha a pran l. Ti cha krèm nèt make lapolis la pran l. Lè m kouri m rive Lèbou, m al mande pou li, enspektè chèf de lapolis la di m yo pa vin avè l la. Lè m di wi e ti cha krèm nan t vin avè l, li di m li gen 2 cha la, yo poko sòti. M di wi e cha krèm nan yo di m ki pran l ki vin avè l la. Nan lè l al pale avèk idmo yo, idmo yo di m demaske kò m la, retire kò m la, moun kana retire kò nou la. Kon enspektè lapolis la di m konsa li pa ka fè anyen pou mwen, dòl al dcpj a pitit la. Mezanmi m pa konn sa m fè. 16 an l apèn genyen. 11 novanm nan l ap ba l 16 an mezanmi. Yon ti gason. Deyò nan kafou an al dòl sòti nan lari an. Yon ti moun li ye mezanmi. 16 an m genyen mezanmi. E li rele Benwenn Sorelien. M pa konn sa m fè mezanmi. M gen 8 pitit. M pa gen pwoblèm si yo pran youn pou yo ede m avè l. M pa gen pwoblèm non si ede y ap ede m avè l. Paske m pa ka fè anyen pou yo. E 8 mwen genyen, 5 gason, 3 fi. Si yo pran youn pou yo ede m, li menm li se sizyèm pitit mwen. M pa gen pwoblèm, yo pran pou yo ede m, m pa gen pwoblèm. M ap di yo mèsi se ede y ap ede m, paske mwen m pa gen anyen pou m ba yo mwen menm. Menm manje m pa ka ba yo. Manje kwit m te konn fè, tonnèl mwen kraze do a ba l, m pa ka fè manje. M vin deyò m ap fè manje, cha a kouri nan dèyè m. Alò jiska dat nou te idantifye ki tip de cha ki te pran l lan? Cha krèm nan t make lapolis lan. Gwo gwo cha krèm nan, yo di m ki pran l. Tèt nwa. M pa konn si l gen tèt nwa. Wi, tèt nwa. Èske se yon bagay ki konn abitye fèt bò isi an, kote cha vini pran moun alavèy? Wi, yo pran lè yo pran touye yo touye yo wi. Yo pa pran koupe tèt touye yo, brile yo wi. E konsa yo pran wi. Donk se sa ki koz ou enkyete? Wi, m enkyete pou pitit mwen paske m pa konn sa l gen. Yo di m y al DCPJ avè l, m pa konn si se DCPJ al avè l. Fè a wi, tout, m jete anpil ladan yo deja. M jete anpil, tout se tou bal. Men tou bal. Vini ankò, men ni, men, vini. Epi m gon ti bebe ki te kouche la a wi. Se kouri m gentan kouri pran l wè. Tou bal. Tou bal. Menm pòt sa la, tout se tou bal. Tou bal. Menm ti gode, bokit, galon, tout se tou bal. Tout final, tout se tou bal. Èske a distans yo pa konn tire? Se a distans yo tire? Tou bal. Tout se tou bal. Madam, se a distans yo tire oubyen? Sa mouche sa gen nan men l lan? E lè yo te rive la a wi, lè yo te vin e la a, la a yo te vin. Nou pran mòn nan, yo pran dèyè nou. Men ti pitit sa, men ni manke mouri nan men m, men ni. Wouy! Jezi sa m pase. Depi kilè? Depi kilè? Nou di bonjou avèk bon travay n ap fè a. M kwè tout lemond antye M kwè tout lemond antye ap wè tout sa n ap fè a. M di nou mèsi. Sa se kote m rete avèk 3 timoun. Jou sa m nan lari, m pa kache di nou, lè m pèp m mèt pa la, pèp Kanaran te ka pale pou mwen. Paske yo konn ki mizè m pase, ki redi m redi. Nan lari, m Pòtoprens, m ap pran gaz, m ap pran solèy, m ap pran tout lapli, m ap mouye nan lapli. Epi pou m fè vye kote sa pou m rete, se antre l antre, li kraze l epi li mete dife. N ap di mèsi avèk Leta ayisyen, si se travay sa yo te ba cha sa te vin fè, li antre avèk tout traktè, men nou wè tout bagay yo. N ap rele Lawousi pote sekou. Li kraze, li mete dife. Mande pou Lawousi. M ap mande pou Lawousi, se li pou vin degaje l avè nou paske nou pa konnen. Lemonn antye, lemonn antye ap plenyen pou mwen. Moun ki pa plenyen pou mwen, se ke son ti bebe ki nan vant ki poko fèt.